Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa, ebyen jodi a nou pote yon nouvèl pou ou, nou pral diw kisa direktè jeneral migrasyon an deklare pou ayisyen ki te konn soti Ayiti vini ilegal e ayisyen ki te konn lwe kay nan men moun san dokiman yo. Nap pran yon poz, nap tounen ankò. Jan nou sot anonse w sa, se direktè jeneral migrasyon an ki te fè deklarasyon sa, ebyen nou pral di w kisa direktè jeneral migrasyon an te di. Ebyen nou konnen medam e mesye yon tan ou te konn manje Ayiti epi vin bwè dlo nan Repiblik Dominikèn menm lè ke ou te ilegal, men kounye a sa pa ka fèt ankò paske direktè jeneral migrasyon an vin avèk yon zewo tolerans pou bagay sa ki fè anpil dominiken tris nan moman sa. Kote direktè jeneral migrasyon an deklare pa gen dominiken k ap ka vin avè yon ayisyen ilegal, ebyen si yon dominiken ta pran desizyon pa l pou l vin avèk yon ayisyen ilegal, y ap peye yon sòm kòb epi y ap sezi machin ou. E nenpòt dominiken ki ta itilize motosiklèt li pou l vin avèk yon ayisyen ilegal, y ap sezi motosiklèt la epi y ap fè w peye yon sòm kòb, ebyen tout dominiken vin pè, yo pa vle fè trafik sa ankò paske Luis Abinader pa nan jwèt. Ebyen ayisyen yo menm yo te konn vini a pye nan Repiblik Dominikèn men kounye a yo vin avèk yon zewo tolerans ki fè yo vin pè yo pa vle vini a pye ankò. Bagay sa fè anpil anpil dominiken tris ki te gen travay yo, yo te konn peye ba pri men kounye a bagay sa pap ka fèt ankò paske nan dènye jou yo, nan dènye tan ki te sot pase yo, nenpòt Ayisyen te ka vin ilegal, vin travay, men kounye a yo pa fè sa ankò, lè sa moun ki ilegal yo pral pran yon desizyon pou yo fè pri ansanm avèk yo, se sa ke yo deklare nan jou ki sot pase yo, bagay sa difisil anpil pou yo menm. Lòt deklarasyon ki fèt ankò kote direktè jeneral migrasyon an di dominiken pap ka lwe yon ayisyen kay si ayisyen sa pa legal nan Repiblik Dominikèn, li di nenpòt dominiken ki lwe yon ayisyen kay ki pa gen papye yap fèw peye yon sòm lajan epi ou ka fè prizon. Tout dominiken pè lwe kay, anvan yon dominiken lwe yon kay li mande w idantifye w avèk yon papye ki valab nan Repiblik Dominikèn. Mezanmi Luis Abinader vin avèk yon seri de bagay ki pa fè ayisyen ilegal yo plezi ditou e ayisyen ki legal yo paske lè ou mete yon viza sa fè ou pase sou tèt mezanmi bagay sa vin difisil anpil pou ayisyen kap viv nan Repiblik Dominikèn e yon peyi ki pa menm ofri ayisyen yo prèske anyen. Yon lòt deklarasyon Luis Abinader te fè nan jou ki sot pase yo, men anpil Ayisyen pa konprann kisa Luis Abinader te di, kote Luis Abinader te di li pral bay tout Ayisyen yo papye, men ki papye Luis Abinader li menm li te deklare ke l pral bay Ayisyen yo, se paske Ayisyen yo pa rekonèt si se Ayisyen ke yo ye, yo pral Luis Abinader di li pral ba yo yon papye ki pou idantifye yo pou yo rekonèt ke se Ayisyen yo ye, paske gen anpil Ayisyen ki toujou ap pran pòz Dominiken. Ebyen Luis Abinader di li lè li tan pou Ayisyen yo rekonèt se Ayisyen yo ye. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne.